Nou di w mèsi pou amou w, pou favè w, pou pwoteksyon w, pou lavi ou prete nou. Kot nou te plonje nan somèy te sanble ak lanmò. Nou kapab respire toujou avèk nou toujou, nou di w mèsi pou nou pami bò ou te pale nou te vivan. Nou di w mèsi Senyè poutèt sa maten nou vle pale pawòl ou pou nou prepare kèk bagay pou jenès Senyè Dye Papa Jezi. Men nan lè sa papa nou di w mèsi Senyè pou pran kontwòl lavi nou e ou kenbe nou Senyè dirije lavi nou papa fè sa ou vle avèk nou papa se priyè nou adrese w o non de Jezi. Jis nou pral pale de jenès atravè kòman jenès la kòman konpòte yo kisa yo dwe mennen Jis kijan tou yo te fonksyone. Nan atravè bijou. Lè nou ap gade nan Jan 1 Korentyen chapitre 11, vèsè 14 a 15, dafè bijou, nou pral rive sou mesye anvan. Èske yon mesye dwa gen cheve long? Labib la di non. Oh, Bondye beni w frè pa m. Ou pa al travay maten an? Non, m pa al travay non. Ok. Bon, m te ale la pwoblèm ki gen. M al travay, m retounen lakay. Ah, ok. M ap fè yon lòt travay espirityèl la, jis pou jenès la m ap prepare la kèlke de bagay paske pou nou al pale an favè de bijou, paske Letènèl pa dakò avèk bijou. Lè nou ap gade nan Egzòd chapitre 32, Egzòd 33, nou kapab li avèk mwen. Pandan w ap fè sa la, m gen kèk ti dout, kèk ti kesyon m te vle poze w. Ah, e vre. Konsènan bagay Labib, m gen kèk ti dout sou kèk bagay, sa m ap gade, sa m ap gade sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube. Ok, ok. Sa vle di m gen yon Konprann? Mwen vle di ou pa klè nan ou vin M pa vin twò klè ladan, paske m vin gen yon ti jan, yon ti dout sou kèk bagay. Ah, ok, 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 ok. M pa konnen si ou ka ban m kèk eklèsisman sou sa. Non, m pa konnen si m ka ede w. Jis mwen ka pale kisa w wè ou pa konprann, kisa w wè ou pa renmen. Petèt ou konnen nou la, jis pou nou eklèsi, pou nou ede ouvri zye pitit Bondye yo ki vle dakò ak pawòl la. Kounya, men sa k gen. Pandan m nan TikTok, sou YouTube, bagay m ap gade, m toujou ap gade sa. Lè m pa travay. Men, m wè plizyè moun k ap pale de sa. Yo di m, yo di, depi yo wè tè ap tranble, peyi ap kont peyi, se fen mond la k rive. Kòman ou konsevwa? Bon, fen mond la rive vre, li tanmen akonpli paske nou wè dezyèm gè mondyèl. Bagay sa yo, tout sa, se nasyon k tanmen kont nasyon. Fanmi pral leve kont fanmi menm. Jis, men, pou nou menm ki kretyèn, Labib di lè nou wè bagay sa yo, piga nou dekouraje, men yon sèl bagay pou nou fè se priye. Men, chak fwa tou, lanmò pase pran w, konnen se retou Jezi paw la ki rive. Paske nou tout fèt a tout yon paspò, a tout yon viza. Se tande w tande manman w di men tèl lè w te fèt, papa w di men tèl mwa ou te fèt, yo ba w ak de nesans. Men ou gen yon lòt ak de nesans ou dwa resevwa. Ak de nesans espirityèlman. Ou te resevwa ak de nesans fizikman, men ou bezwen ak de nesans espirityèlman. Sèvitè, Kòman ou ka konprann yon pastè se bon pastè? Paske nan legliz yo m wè kounye a nèg yo se kòb y ap fè. Bon, pou mwen wè yon pastè se yon homme de Dieu li ye, se lè pastè a imite l. Li pa moute nivel li pi wo ke tout moun ki legliz la, men selon moun wè l mete tou ki segretè nan legliz la, Si wè l pran se madanm li oswa yon pitit li li mete kòm segretè, kòm ki k ap kontwole, kòm segretè tout bagay nan legliz la, konnen pastè sa a se yon pastè ki magouyè. Men depi sou mwen wè, selon moun wè l mete ki an tèt, ki an chaj tout bagay l ap fè, wè l vini li di prezante legliz la di monchè nou te bay tèl kòb men sa mwen fè avèk li, men bousin m achte oswa Men chèz m achte met legliz la, men sa m achte bagay sa yo, pa gen abanik m achte mete legliz la, bagay sa yo, tout sa l vin fè ou wè l rakonte wi, monchè, moun sa se yon homme de Dieu. Ok. Kòman on moun ka fè levanjil? O sè kòman ou ka konprann levanjil la? Levanjil la kisa l ye egzakteman? Bon, levanjil la, nou ap gade nan Women chapitre 14 vèsè 17, Labib di, Pou konprann levanjil, se lè ou kwè nan Bondye, ou kwè nan pawòl la, nan mesaj wap tande sa ka fè w kwè nan Bondye avèk kwayans ou. Men m gen plizyè dout toujou. Bon m di w. Èske si yon moun gen gwo cheve, li fimen, li pran dwòg, li bwè kleren, èske l pa ka fè levanjil pou sa? Bon, li ka fè levanjil men fòk l kwè, paske David li menm te arive pran Bètcheba jis li te gen yon Salomon kantmenm. Men se sa Labib di, dèske w ansent, ou pral anfante, ou pral santi doulè. Men, pandan ou ansent la, toujou pran konsyans. Pandan ou gen gwo cheve w ap fimen an, toujou gen pran konsyans. Men sa nan Matye chapit 20, Matye chapit 11 vèsè 28. Labib pral di w, vin jwenn mwen tout moun ki fatige, ki bouke ak peche, fado lou, l ap ba w repo. M panse ke Jezi ka ba w repo. Men ou gen gwo cheve, m pa pral di w pou koupe gwo cheve w, men konsyans ou k ap ba w, k ap di w koupe l. Paske Jezi Kris di, Ala wont nan 1 Korentyen chapit 11, vèsè 14, li di ala wont pou moun ki gen gwo cheve. Konprann? Menm si gen moun ki di, monchè, e nanm mwen, men nan 1 Korentyen chapit 9, vèsè 29 a 27, Labib pral di w konsa, Kò mwen, nanm mwen, lespri m, se kò m se pou Bondye. Li pral pale ankò nan menm 1 Korentyen chapit 6 vèsè 20, li pral di w konsa, Jezi Kris peye kach, l achte w kach, kò w. Ou pa, si m di w pa ka achte fig la, pou w di se anndan fig la pou achte, ou pa achte po a. Si w pa itilize po a, kòman w fè achte fig sa a? Enben, konsa tou, w dwa prepare nanm ou ak lespri w pou Jezi Kris abite ladan l. Èske w konprann mwen? Non, m panse kote m te ye a, m santi m nan, m vle nan lòt etap. Men, gen kèk bagay jiskaprezan, ou konprann, m pa fin twò. T ap pale nan Matye 24. Matye 24 la, lè w ap gade nan vèsè 35 la, Labib di tout bagay gen pou l pase, men yon sèl bagay p ap pase, lapawòl Bondye. Lapawòl la, li menm kreye w, li menm tou k ap kondane w, li menm tou ki la pou l jije w, li menm tou ki la pou l ba w lavi. Kòman sa? Ok. Pou manje, e lapawòl la. Pou pale, lapawòl la. Pou viv, lapawòl la. Pou tande pawòl Bondye tou, lapawòl la. Se poutèt Labib pral di, La, Dieu était la parole, la parole était avec Dieu. Depi an kòmansman, pawòl la te la. Men si w pa kwè pawòl sa a, pou w asekte nan pawòl sa a, monchè, li ka twò ta pou ou. Paske ou gen yon viza a tout yon paspò. Fèt atansyon pou pa twò ta pou ou. Yon sèl bagay, Labib fè m konnen nan Eklezyas chapit 8 vèsè 8. Li pral di w konsa, ou ka ranvwaye tout bagay, yon moun k ap vin lakay ou jodi a. Monchè w di, tounen w a vin lakay mwen demen si Dye vle m p ap la. Men, wè sa, ou pral lakay mwen, m di w, ah monchè w a vin lakay mwen yon lòt fwa. Men, lanmò vin lakay ou, ou pa ka ranvwaye l tounen. Se sèl pwovizyon sa l pa ka ranvwaye. Vwayaj sa a pa ka ranvwaye. Sèl moun ki ka ranvwaye se Jezi Kris. Men fòk ou kwè nan pawòl. Si w pa kwè nan pawòl la, monchè, w ap echwe. Epi l ap di pou ou anpil. Nan Eklezyas chapit 8 vèsè 8, se sa l di. Ou pa ka ranvwaye lanmò tounen. Ok. Pou m kwè nan pawòl la. Kisa m dwe fè pou m kwè, pou m pwouve ke m kwè? Bon, pou kwè nan pawòl la, pou twouve w kwè, se konfyans, konfyans ou nan Bondye, epitou pa pale moun mal. Si w te konn ap jwe bòlèt, ou te konn ap di moun betiz, ou te konn ap fimen, Ou te konn, bon, tout sa ou te konn ap fè, ou wè de twa jou, ou wè ou tanmen kite yo, ou te konn ap fimen, ou te konn ap pale moun mal, ou te konn ap rayi frè w, ou te konn gen sa k rele tantasyon. Men, Labib di nan Matye 26 vèsè 41, li di lespri w byen dispoze, men se ou menm, se menm de jan. Kòman ou pral santi w kwè nan pawòl la? Se lè yon egzanp, ou janm wè yon chyen jape yon machin ki kanpe? Fò e lè machin nan zanmen derape. E lè atò, chyen pral jape l. Gen menm de jou, lè w tanmen revòlè. Lè w tanmen mache byen devan Bondye, lè sa a, Satan pral tante w, lè sa a ou pral santi ou kwè nan Bondye. Avèk lè w pa nan gad moun sou laparans. Paske ou vin wè lè w tounen vin menm jan. Enben, Jezi Kris li menm, li pa t, li te kite twòn Papa l vin ba nou lavi. Lè w ap gade nan Matye, Jezi Kris al fèt nan pami pèp. Se pou nou menm pa imilye tèt nou. Se sa k fè, lè nou Jezi Kris te kwè nan Papa a. E ou menm tou e konsa tou. E lè w pa imilye frè w la, ou pa imilye sè w la. Se lè a tou pral santi w kwè nan Bondye. Èske ou konprann? Wi, kounye a m pa tankou nan nivo m te ye a, m nan lòt nivo kounye a. Kòmsi m sou lòt planèt. Ok, ok. M konprann yon seri de bagay. Ok, ok. Men m toujou di konsa, e pou w ta, kòmsi pou kwè nan Bondye fò, kòmsi fò w ta batize. Wi, fòk ou ne de nouvo. E batize, gon lòt bagay ankò. Ne de nouvo e pou kwè. Ne de nouvo a, se pa antre. Mi konnen l ta pral di kòman l ka ne de nouvo. Li te pral mande si kòman l ka antre nan sen de sa mè ankò. Men, Jezi Kris pral di non. Se lè w kwè nan mwen menm, ou kwè nan pawòl la. Enben, poutèt sa m pral di w, tout bagay gen pou l pase, men pawòl Bondye a p ap janm pase. Pou w batize, fòk ou kwè. Ou ka al batize, ou p ap sove. Men, èske se yon obligasyon pou m batize pou m sove? Bon, batèm nan se yon obligasyon. Paske Jezi Kris li menm, si Jezi Kris pa t batize, misyon l pa ta ka akonpli. E poutèt sa, Jezi Kris, apot Jan pral vini, Jan Batis pral vini, li pral batize Jezi Kris, ki se Mèt la. Lè fini tou, li pral di, Monchè, moun k ap vin batize nan Sentespri a, se Jezi Kris. Men si Jezi Kris pa t batize, li pa ta ka resevwa Sentespri. Èske w konprann? Poutèt sa, batèm nan se yon obligasyon. Men depi w kwè nan Jezi Kris, lanmò pase pran w, w ap sove. Paske, Lawon goch avèk lawon dwat, yo pa t batize, men yo te kwè nan pawòl la. E poutèt sa, pawòl la, se li k ap sove w, li menm tou k ap kondane w. Enben, lè kloure Jezi Kris, lawon dwat pral di, lawon goch pral di, Desann, sove tèt ou a sove nou tou. Men lawon dwat pral kanpe, li pral di, Non, mwen avè w, nou gen rezon pou kloure nou la. Men mèt la li menm li inosan. Enben, se sa. E pawòl ou k ap delivre w, li menm tou k ap kondane w. Bouch ou la pou l modi w, li la pou l beni w. Detewonòm 28, vèsè 11. Letènèl di, si w obeyi a la vwa de Letènèl, ou se li menm tou k ap viv nan ou. Ou siperyè, ou se yon siperyè. Mwen sèvitè, gon moun ki nan pòt la la. Ok, ok, ok. M ap vire nou la. Dakò, dakò. Yo la! Yo no veo loco el diablo. Y no compro nada tampoco. Alelouya. Cuando él quiere comprar. Ou vrèman sen, Senyè. Ou vrèman diy. Tout zanj yo ap chante. Mwen leve men m anlè pou m adore. Alelouya. M vle konprann kèk bagay. Ok, ok, ok. Men, èske avan, pa egzanp, si m al legliz, e pandan m rive legliz, èske m pa ka gen mennaj, èske m pa ka al nan vi seksyèl avè l, tou sa? Non, petèt, defwa ou gen mennaj, si w gentan batize, ou pa ka al nan vi seksyèl avè l. Men si w poko batize, ou te gentan renmen a moun nan, ou te gentan a moun nan, li pa yon pwoblèm, men kounye a, ou ta renmen, pandan w aksepte Kris la, ou te vle sove, ou ta renmen bagay sa fòk ou ta marye. Petèt li pa yon pwoblèm paske ou te gentan a moun nan. Men si w potko a moun nan, si moun pral renmen fòk ou ta marye avan. Kòmsi sa se yon obligasyon, si m pa t a moun nan deja m fèk pral renmen a moun nan, kounye a pandan m legliz la fòk m marye pou m a moun nan. Bon, Wi, fòk ou marye, paske Jezi Kris li menm, lè l te pral te wè Adan avèk Èv nan jaden an, li te oblije marye yo. Lè w ap gade nan Jenèz chapit 2, vèsè 31, je kwa, lè l te wè l rele, pa t rele nonm nan, nonm nan di mèt m kache. Depi w wè w nan peche, gen anpil bagay ou pa ka fè, peche a se yon wont. Peche a pi mal ke viris. Li fè w pa ka gad moun nan je, li fè w ògeye. Èske w konprann mwen? Kòman sot nan fè kote m te ye a? Ok, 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 ok. Men èske w vle aksepte Jezi Kris kote a? Non, e! Sa vle di m toujou ale legliz, m ale pa chak jou men. Men ou pa kwè. Kòmsi e pa pa kwè. Sa vle di moun al legliz, fason moun yo, lè w rive legliz la, fason yo akeyi w, fason yo pale avè w, kòmsi sa vle di, fason yo sèvi a, montre w kòmsi, men kòman m ta di sa? Kòmsi se pa yon legliz vrèman. Kòmsi w rive legliz la, moun yo kòmanse gade w yon jan, yo gade depi atè. Lè yon moun poko rekonèt ou, lè yon moun poko rekonèt ou, bay non lasosyete. Lè sa moun etranj. Se menm lè Jezi Kris vini tou, kisa? Li poko konn wout la, men moun ki t ap prepare wout pou li, se Jan Batis. Hein? Jan Batis t ap prepare wout la pou lè Jan Batis vini, Jan Batis vini, lè Jan Batis, men Jan Batis li menm te gentan kwè nan li. Hein? Kòman pou yon moun ki se mèt bagay la, li pral vini? Si w pa gen lanmou, w ap anvi kite sa. Se sa, ou konn lanmou se baz levanjil la? Sèvitè, kòman bagay la ye? Lè w rive legliz la, w al jodi dimanch. Ok, yo gade w jan. Ou tounen lòt dimanch. Yo gade w yon lòt jan, y ap gade kisa k te nan pye w dimanch pase e kisa k nan pye w jodi dimanch la. Kijan w te abiye dimanch pase e kijan w abiye. Kòmsi moun nan vin gen yon jan l ap gade w wè, kòmsi lè legliz la tèmine, e m konn wè sa, m al nan plizyè legliz deja. M konn wè moun nan, e lè legliz la vin tout moun kanpe, yo bay lamen, yo youn salye lòt, e yo konn fè konesans a moun nan menm. Yo konn mande ki kote w rete, èske m ka vizite w, èske m ka. Men legliz jodi a pa gen sa ladann. Men. Depi li se yon kesyon de kòb. Paske m sonje m t ale nan yon legliz. Lè m rive m fè ofrann nenpòt 4 fwa. Non, tout sa rive, men. Lè m rive yo di fi yo gen gason yo, fòk gason gen fi yo tou. Sa se yon legliz magouyè. Men, se sa ke m te mande w, kòman m ka konnen yon pastè se yon mafya, se pa yon vrè pastè? Ebyen, poutèt sa, Jezi Kris pral di, li ba w zye espirityèl. Je w ka louvri fizikman men espirityèlman je w pa louvri. Fok gen zòn, lè w ap gade nan Jan chapitre 4, Jezi Kris di veye kò nou avèk fo pwofèt sa yo. Gen anpil moun k ap pran non Kris la pou yo di yo se pastè, yo se pwofèt, men yo pa pwofèt, yo pa pyès pwofèt. Nan Jeremi chapitre 17 vèsè 5, li pral di w non sèl moun pou kwè sèl Jezi Kris. Menm madanm ou pa kwè nan li. Konprann? Sa fè w ka kwè yon moun, kwè nan pawòl la, nan Bondye, men se yon je w louvri espirityèlman, paske l ap tonbe nan menm twou avèk ou. Gen anpil moun tou, nan afè tewolojik sa, sa bay anpil pwoblèm, anpil jèn tou vle pèdi lavi yo, yo vle kwè nan Bondye. Men depi w gen yon kwayans, espesyalman, yon zye espirityèlman k ap sèvi Bondye, kèlkeswa sa yon moun te di w, li pa ka fè w vire konsa. Gen anpil moun tou, lè moun nan se sekretè, yon moun sekretè, pastè legliz, dyak legliz, yon moun ki dirèkteman nan rasanble a dirèkteman, ki gen yon kou, ki gen bay sa plis nan tèt yon gwoup, w ap wè gen plis amou pou moun ki vizitè. Men te kòm yon moun ka ale jodi a chak 8 jou bagay sa yo, li ka pa depi ka salye sèlman men li pa fasil pou l fè rekonèt avèk ou bagay sa yo. Ka di monchè Bondye beni w. E ou wè lè sa tou w ap santi w wi amèn epi w vire do w prale. Men se lè moun yo fin abitye avè w e lè atò y ap mande monchè m pa fè bèl. Konprann? Men, èske l pa t ap enpòtan tou, si yon jou m kite kay mwen, m chwazi kite kay mwen, pa vre? M pa t konn fè sa, m al legliz la, m panse lè sa ta sipoze ke m pi byen. Ok. Èske yo pa t prezante w nan legliz la bagay sa yo, timoun? Yo pa t mande w non, kòman w rele, bagay sa yo? Non. Non, m vizite plizyè legliz deja, m di w sa deja. Malgre kòmsi tou. Gen kote yo prezante m, gen kote tou, yo pa prezante m. Se kòmsi m nan foul la konsa. Se kòmsi gen moun tou lè y al legliz yo gon ti jan timidite, lè yo pa pou prezante yo, jis. Lè pastè a di sèvi, si gen yon moun ki antre nan tanp la la pou la premye fwa, m ta renmen legliz fè yo konèt avèk li. Ke Bondye m nan beni w, m ta renmen w kanpe. Gen moun nan chita, met tèt yo atè, bagay sa yo pa leve, bagay sa. Li menm pastè li pou yen, li pa ka kanpe, li pa ka pral di monchè, ou vin vizite nou pou la premye fwa, kanpe. Non. Li menm li pa gon vizitè ki pase nan rasanble al vizite nou premye fwa, ou dwa kanpe. Si moun nan pa kanpe, jis moun nan pastè pou yen. Mwen nan legliz m te ale a, pa t konsa. M al nan plizyè, men gen yon m ale, pa t konsa. Wè se legliz pa, wè se legliz pa prezante moun. Wè se legliz. Ou fin fè ofrann, ou premye ofrann, tout moun bay. Epi yo tounen fè yon dezyèm, yo di fi yo, gason yo gen fi yo, yo fè ankò. Sa son bagay relijye. Kounye a yo di fi yo gen gason yo, retounen ankò. Moun sa yo pa kwè nan pawòl la, men yo kwè nan moun nan. Yo kwè nan aktivite relijyez. Men yo pa kwè nan pawòl Bondye, yo pa kwè nan Labib. Labib ap di ou bay selon kè ou. Non, sa vle di, Mwen menm, kisa m panse de la? M panse, kòmsi, jan yo fè l la, se konsa l ye tout kote. Non. Men se pa sa mwen tout kote sa ke m vin nan kesyon sa yo. Ok, ok. Gen kote m ale, m wè yo fè sa yon sèl fwa oubyen yo fè sa de fwa. Non, m trè byen konprann sa, paske pa gen de Dye, yon sèl Dye ki gen. Paske mwen gen kote yo di yo fè ofrann lajenès yon premye fwa. Apre sa yo fè yon lòt ofrann piblik, tout moun ladann nèt, ni lajenès ni lòt moun. Ah, jis. M wè yo fè l de fwa, men gen kote m ale m wè yo fè l twa kat fwa. Yo fè l yon premye fwa, yon dezyèm fwa, Non, nan legliz, nan legliz gen kòlèk. Kòlèk la vle di le maten, sa obligasyon kòlèk la, sa pa prive le maten, lè moun yo fin fè lekòl dominikal, bagay sa yo, yo fè kòlèk. Apre sa, pou legliz pral, lè yo fin fè adorasyon, kounye a yo pral, anvan yo prezante, yo fin prezante vizitè ki te vini nan rasanble a, epi tou yo pral fè ofrann. Sa e nòmal, e ase. Men pero, Cuando moun nan fè ofrann, monchè fi kont gason pa gen bagay sa. Se yon bagay magouyè. Bon, sèvitè mwen, ou konnen m pa al travay jodi a, kouche m te kouche. Kòmsi m pral fè yon ti repoze, m pral panse a sa w di m yo. Ok, ok, ok. Kòmsi m poze kesyon, m santi w reponn nan kesyon yo, se vre, men. Ok, ok, ok. M pral fè yon ti reflechi sou yo. Ok, ok. Pou m wè kisa sa vle di. Men pa bliye, Matye 24 vèsè 35 di w, tout bagay gen pou l pase sou tè sa. Yon sèl bagay ki pap pase se lapawòl la. M ta renmen ou ta asepte lapawòl la. Bon sèvitè, e gen tan toujou, n ap koute w tout bagay paske fò m fon ti Gen tan toujou, men apre kèlke minit ou pa konn kisa k pral pase. Ah, bon tout tan e pase. Kounye a gen dizè la, men kisa w konnen pral pase nan onzè a? E bon. Ha! M pa konnen men Bondye ap kite kenpòt bagay fèt kenpòt jan. Non, ok, men poukisa Bondye pa nan bouch ou pou w di l men fò w konnen l nan kè w. Jèn de jan, men gen anpil lòm li pral di les armes de combat ne sont pas charnelles, elles sont puissantes par la vertu de Dieu. Men pou zam nan, ou ka di zam nan nan men w, se nan bouch ou ap site l. Dyab la li menm, se piya ou ba li. Konprann? Menm jan Jozèf rive anba men Potifa, Jozèf, frè Jozèf yo vin vann Jozèf, men yo pa ka manje Jozèf vre, yo lage Jozèf nan sitèn, yo pa ka vann Jozèf vre. Lè Jenèz, Jozèf pral ekri nan Jenèz 50 vèsè 20, li pral di ènmi yo panse pou yo fè mal, men Letènèl chanje mal la an byen. Enben, jodi a, wè kisa ènmi an fè dèyè w, kisa l fè nan fanmi w, antanke jèn ti gason tankou w. Ou pa ta renmen asepte pawòl la nan lavi w, ou ta vin yon òm de Dye. Sèvitè, nan m al fè yon ti reflechi, m ap ba w repons. Enben, dakò, dakò. M ap ba w repons. Ayayay. Sa vle di fò w fin konprann bagay yo byen. Ok, ok, mwen te. Kòmsi gen bagay ou pa konprann ladan yo konsa, konsa fò w fin konprann yo. Bon. Epi w fè yo. Mwen te fè ti chante pou Lesenyè, paske li fè twòp bagay nan lavi m. Lè pwoblèm vle met do m atè, lè m santi lapèrèz vle bloke kè m, lè m pa wè devan m pa wè dèyè, mwen leve men mwen rele. Bondye beni nou, se te frè Jonas. Pase bòn jounen dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous. Tout pawòl gen poul pase, tout bagay gen poul pase men pawòl Bondye a pap janm pase ke Bondye beni.